Ann fè yon kout pye nan Vilaj de Dye. Notre bicentenaire. Aprè midi a, m ap fè yon ti pale avèk Maître Serette Michel. Aprè midi an, avan m fè yon ti pale ak Carly tou. Remake m pa twò ekri. E pa paske m pa gen enfòmasyon. Se paske li pa nesesè. M pral site non yon nèg. Louko Désir. Ou wè lè m site non nèg, m site non l. Men gen nèg k ap chèche fre m paske m pa site non yo. Men ou wè la m site non Louko Désir. M ap tande yon blogè sou Facebook la. Gen yon moun ki tag mwen. Epi m al tande se sou paj Elize Jean Baptiste lan. Nèg ki fè plis kòb avè m. Epi l pa janm voye yon goud ban mwen non. Sa radyo a genyen? Bon m pa konnen. E m pa Ayiti. Ebyen radyo a gen pwoblèm. Swa gaz oubyen m pa konnen. Pran l sou YouTube, Facebook la. Ekoute. M al tande Louko k ap ba yon enfòmasyon sou Vilaj de Dye. Li pa nòmal. Louko. Li pa nòmal. M gen anpil tan m pa janm pale avè w. Men li pa nòmal sa w fè a. Ou wè sa w fè a, m pral eksplike w ki danje l gen ladan l, si w pa t konnen l oubyen si w pa t analize l avan. E sa konn rive pafwa nou lage yon pawòl, epi se aprè nou pral analize ke n pa t sipoze fè sa. 1, Si se ta vre sa w di a, ou vin frajilize travay lapolis la. Ou vann taktik lapolis la. Si se ta vre sa w di a. Ou frajilize travay yo, ou vann taktik polisye yo ta itilize si se ta vre. Sa se premye bagay. Dezyèm bagay lan, ou frajilize lavi tout moun k ap pase sou zòn nan ta nan yon bis oubyen yon ti bis. Gen dwa gen yon ti bis k ap vini, se malere, malerèz ki ladan l, epi nèg yo vide bal sou li, yo panse se polisye t ladan l. Ou pa ka fè sa. Ok? Sa se pa kont m gen ak ou non. Men m tande w m site non w pou sa. Sa se yon mank de responsabilite kòm jounalis tan pwofesyonèl. Ou dwe responsab. Li pa nòmal. Se pa paske mwen gen monopòl enfòmasyon sou dosye sa yo. Se pa sa bagay lan ye. Se paske mwen vle rete pwofesyonèl e responsab. Gen de bagay ke m pa di, se pa paske m pa konnen l. M chwazi pa di l. Paske menm si gen 100 nèg ki tonbe anba, gon sèl rezilta peyi ap tann. Izo. Menm si gen 100 nèg ki tonbe anba a, pèp la ap tann yon sèl grenn nèg la ki rele Izo. Kisa m ka ba n kòm enfòmasyon? Lapolis, pou la premyè fwa depi pli de 3 zan, finalman rive nan Vilaj de Dye. Eske yo rive nan baz nèg yo afon yo poko? Men yo ap fè tèk bò wonn. Si yo ap fè tèk bò wonn, sa vle di ke gen espwa kanmenm. Paske yo rive kote yo pat janm rive depi plis pase 3 zan. Sa vle di gen espwa. Pou la premyè fwa yè la polis non sèlman li lage bandi atè, E gen zam ki rekipere. E se sa k fè yè m te di sa. E sa k fè lè m ap pale mwen menm, m pa bwè tafya. Dayè, m pa yon nèg ki ka pran alkòl konsa. M konn sa m ap pale. Yè m di ke pandan m ap pale la, lapolis gen kontwòl komisarya Matisan an. M pa konn pou demen. Lè m di m gen kontwòl lan, paske sa fè lontan lapolis pa t janm ka pile bò komisarya a. Men lefè ke se yon zòn estratejik, yo pa al ret ladan l, dayè yo pa t ap ka ret ladan l. Dayè, se e nan e bò komisarya nèg yo te ye, lè yo al tiye 2 nèg bò nan pwent Sent Bènadèt la, ki gen manch nan men yo. Pami yo Fenèl Dimanch, sòlda Ti Lapli. Sòlda Ti Lapli. Se bò komisarya nèg yo te ye. Epi lè yo remake nèg yo ap travèse epi yo fon pote boure. Epi yo atake, 2 nèg tonbe, zam rekipere. M pa t di ke lapolis nan komisarya, li pa ka, yo, m te di ke li tèlman sal, li santi, yo pa ka ret ladan l. S on pwen estratejik li ye. Jiskaske m te di ke pou lapolis ta rekipere l, fòk leta ta akonpanye l. Pou yo ta tou al lave, pwòpte, etsetera, epi yo tou mete yon baz anba, pou yo retounen kenbe komisarya yo. Sa di lè m ap pale fò n tande. Eben, ni yè, ni jodi an, lapolis ap frape, lapolis frape sou zòn nan. Lapolis ap fè ti tèk bò wonn. Ann kite sa la. Sa sèlman m ka toujou di nou, operasyon an pa kanpe sou vilaj. Oubyen l poko e m pa ta swete l kanpe. M pa ta swete ke l kanpe. Paske si operasyon sa kanpe, se kòm kwa tout espwa pèdi. Men nan dimansyon m wè lapolis deside ale a, m pa si ke l ap kanpe. Fòk ta gen yon dènye presyon nèt ki soti nan pi wo nivo pou l ta kanpe. Men jis moman n ap pale la a, lapolis poko deside kanpe. Ok? Johnny Saint Hilaire, o apò la Johnny Saint Hilaire, e pa nèg, nèg, nèg bawon an wi. Mèsi. Ekoute, sa vle di ke gon reyalite ke n bezwen konprann. Jodi a li pa nòmal pou tout kote nan peyi a se bandi sèlman k kontwole l. Lapolis nan Leyogàn yo fon kout filè jodi a. Yo mare yon pakèt jenn gason. E selon enfòmasyon lapolis te genyen, se ta nenpòt 14 nèg ki nan yon kay. M resevwa foto nèg yo two ta. Men yo pran 5 ladan yo. Mwen wè 1, 2, 3, 4, 5. Yo pran nèg yo. Selon premye eleman enfòmasyon, nèg sa yo soti sou Tomasen 32. Yo mare nèg yo kou krab nan Leyogàn. Nèg yo al kache jiskanlè. Nan yon zòn ki rele Ganbriyèt. Sou Kòmye. Yo di, sa kòd pou monte anlè a wi. Lapolis gen enfòmasyon. Pase, si nèg yo pa nan kache, yo pa nan anyen wong. Nan ti kay mwen nèg yo al rete nan tèt anlè nan raje sa, gen yon bagay ki pa klè. Non, pase gen kote ou wè nèg al rete, gen bagay ki pa klè. Nèg yo al rete jis nan tèt yon mòn, nan zòn ki rele Ganbriyèt, sou Kòmye anlè a. Yo di w sa kòd pou monte anlè a tèlman zòn nan pa bon. Epi lapolis gen enfòmasyon, yo al pantan sou nèg yo. E gen youn nan nèg yo, gon moun nan anlè a ki idantifye l kòm youn ki te tire sou yon nèg. M swete ke dcpj, kòm nèg yo lapolis gentan arete yo, bon, poko gen twòp detay sou yo, ke dcpj kwizine nèg yo, ok, E pou konnen sa bagay lan ye. Nèg ki di m ta rele w konnen m gen telefòn li frè. Sa k di w m gen telefòn li? M toujou sou blòf. Se yon emisyon piblik l ap fè, e pa an prive l fè emisyon an non. Nou toujou sou blòf, bann moralis blofè. Ekoute, dayè m byen sot di w la, m pa konn depi kilè m pale ak li. Ebyen lapolis nan Leyogàn fè kout filè sa a. Menm jan nan Tomazo, lapolis kanpe, popilasyon an tou te fon kanpe. Nan Ench, lapolis, popilasyon an kanpe. Yo te gen kontwòl on nèg, yo pran misye. Eben yo pase misye nan mouvman rekipere teritwa pèdi a. Kidonk, èske mouvman sa a dwe kanpe? Non. An oken ka, menm pou blag li pa dwe kanpe. Pandan n ap toujou di pou n evite fè moun mechanste. Men si l kanpe, n ap peye po kase a. Menm jan si operasyon k ap mennen vilaj la kanpe, enben lasosyete kote. Kendy Odigé fèt ou jodi an? Enben m swete w bòn fèt Kendy Odigé. Si operasyon k ap mennen vilaj la kanpe, popilasyon an vann. Nou pran nan zobop. Te gen kanpe! Non! Pa ka gen kanpe. Wè la pa ka gen kanpe. E depi yè lapolis kòmanse bay bon rezilta. Paske nèg tonbe, zam rekipere, machin rekipere. Wi gen machin nèg yo, lapolis gentan rekipere, gen machin nèg yo te vòlò. Lapolis gentan rekipere machin nan anba wi. Ou pat konn pati sa? Wi, lapolis rekipere machin tou. Nèg tonbe, zam tonbe, machin rekipere. Epi pa ti zam wòwòt non. Sa vle di gen espwa. Ann pa vann strateji lapolis mesye mè konfrè, mè konsè, jounalis. Ke n te sou rezo sosyal, ke n te an Ayiti. Ann kite polis la fè travay li. Èske w konprann sa m di nou? Ann kite lapolis fin fè travay li. Ann pa chèche ap bay scoop. Ann kite lapolis bay fè travay li. Epi nou menm n ap prezante bilan yo. Paske n ap gen bilan. Nou ka toujou ap tcheke atè a pou n gen sous pa nou. Men lapolis ap prezante bilan l. Nou pa bezwen twò prese. Paske nan twò, nan presipite a gen bagay nou di pa fin kòrèk. Paske pa bliye bandi yo tou yo sou rezo yo. Le fè ke bandi yo prezan sou rezo yo, gen bagay ke w oblije mezire lè w ap di. Frè m yo, ann fon feso, m te wè gon nèg ki tag mwen. Morvan, Wendy, Fernando, Fouco. Wi m di Fouco. Paske m wè m wè w lage anpil. Donk Fernando, Fouco, tout nou tout ki gen cho ke moun swiv yo. RL, RL prod, e pa sa? Nou tout nèt. An nou kite la polis fè travay li. Ok? Nou ka toujou bay sa pou n bay. Epi bon m di la polis sa tou. M te di la polis, e pa cho n ap fè. Sispann avèk kestyon cho medyatik la. Pa egzanp, gon ti videyo m wè lapolis pibliye, bwen, sa son dezòd li ye, m di sa deja misye. Se dezòd li ye. Nou konnen lapolis ap travay. Ok, ke lapolis travay. Lè kounye la nou filme zam, bal ke polisye ap tire. Men bandi a wè sa tou. Nèg yo gen gwo zam nan men yo tou wi. Ou genlè bliye sa yo gen Negev, yo gen M50 anba a wi. Ou bliye sa? Ou bliye nèg ravin yo gen M50 nan men yo tou? Sa di lè kounye a wap montre bandi a ki ou pa ka fè sa bandi a ap fè brun. Ou wè m site w brun e ou t responsab relasyon près pou polis lan. Se dezòd sa ye mesye pa fè l. Se vagabondaj sa ye pa fè l mesye. Nou plis ap fè show off ke n bay rezilta. Rezo Latibonit, Mackenson Océan, sispann! Sa vle di ke Se rezilta n ap tann, ann bay rezilta. Bon m wè, e Frantz Elbé, paske yo tèlman pale l mal, epi pou l ka montre l ap travay. Bon m di nou yon ti bagay mesye, se pa nou k ap montre m ke n ap travay, m ap wè n ap travay. Nou genlè pa kwè nan TT. Depi m wè n ap travay, m ap gentan di n ap travay wi, nou pa bezwen fè chèlbè sa yo non. Ho, depi m wè n ap travay, m ap vin la m di peyi a n ap travay. Mwen m pa gen pou m wete ni wete ni bay manti pou nou mesye. Sa vle di ke se pa se pa kòmsi fè cho medyatik, fè chowòf. Kòmsi menm sa Izo ap fè a, lapolis ap fè l tou mesye. Sa n ap sa n ap ban m la kounye a? Kounye a Izo ap ekspoze zam, lapolis ap ekspoze tou. M pa konprann. Izo ap montre l gen sesi, kounye a polisyè tou ap montre l gen sesi. Non! Nèg sa yo entèlijan, yo gen lajan nan men yo. Lè kounye a w montre nèg la, pa egzanp, si nèg la konnen w ap vin sou li a Galil, epi w gentan montre l, se a on T65 w ap vini. Kounye a li menm li ka chèche lòt bagay ki pi kòrèk tou pou l kanpe anfas ou. Mesye pa fè ti bagay sa. Mwen m pa konprann jan n ap jere polis lan la mesye. Sa yo se chowòf yo ye, chowòf. Bagay sa yo se bagay prive yo ye. Ou pa ap ekspoze mwen, ou wè mwen m pa pibliye bagay sa. Gen anpil nèg sou rezo, ok, yo bay bagay sa yo t fè yo bagay yo chè, yo lage l. Men mwen m pap lage l. Paske m di nou m son sitwayen responsab. Kontrèman ak sa anpil petèt moun mal konprann, m pap chèche view bagay sa yo, m pa, m sis, m fin ak bagay chèche view a. M pa nan chèche view ankò. M son sitwayen responsab. Se sa, m jis, m responsab, epi m konsyan. Sa vle di ke mesye pa fè bagay sa. A fa ap lage ti videyo, bagay. Paske w ap remake, m bon egzanp. M pral montre w yon bagay. M pral montre w bwen. Vin gade sa pou wè kòman m son nèg ki responsab. Paske sa n ap fè a e dezòd li ye. M pral montre w yon bagay. PNH sou vilaj. Ok. Ou wè imaj sa? Ou wè kote cha ap vin la? Se pa konsa lapolis pataje l. Se mwen t koupe l. Paske m son sitwayen responsab. Lapolis pataje videyo sa kote w wè cha ap parèt, kote w wè ti machin nan bloke an. Epi yo tou montre w zam nèg yo k anndan an, pil katouch k atè a, plizyè zam ki gen fra ladan l k ap klere bay. Non! Ou pa ka fè sa! Mwen menm m pa fè l. Ou remake m koupe pati sa, m pa bezwen piblik la wè l. Paske menm jan tout moun ki la bandi anba live lan tou. E sa, ou wè live la la gen mwens betiz, oubyen l pa gen betiz menm. Paske ti sòlda yo la yo nan goumen. Men si yo pat nan batay, w tap wè chaje ki vin joure anba live lan. Sa di yo ap swiv emisyon an tou. Ou pa ka ap lage sekrè polis la nan lari. Sa sa vle di mesye? La sekirite piblik pa diskite nan lari. Li pa diskite sou tab. Mwen menm se ede m ap ede. Fò nou ede tèt nou tou mesye. Ah. Che. Bagay yo anpil wi. Non bagay yo anpil nou pa ka fè sa. Paske bandi yo sou rezo yo a tou. Gen de bagay kòmsi lè w afiche yo, ou tou di bandi a jan pou l kanpe. Ou wè menm bagay cha blende, m tande bagay sa fè anpil tole, 4 cha de, ou wè m janm pale sou bagay konsa? Bon ki mele m 4 cha ki te debake nan peyi a? Se rezilta m ap tann. Se rezilta m ap tann avèk cha yo. Kounye a nan ni prè yo lage yo bloup, wi, cha de bagay, epi tonbe fon pakèt tole ak sa. Men bandi a pa t bezwen konnen. Okontrè, si n te entèlijan, nou te fin wete cha yo anba a. Nou te sipoze fon jan n vini an katimini. Pandan nèg yo panse yo alèz, pa gen cha nan bren an, lè yo vin fon pote boure, epi yo pran sou zo grann yo. A mesye. Enben, bon m jere polis la pou nou n fini. Yo di yo ap di m pa polisye, m pa fè akademi. A, ou konprann. Sa vle di ke, bagay yo anpil wi. Bonsoir Haïti, bonsoir le monde. M gen plizyè zanmi m pral pale ak yo aprè midi an. Pami yo, Maître Serette Michel. Paske gon sitiyasyon k ap devlope.